ap di nan rezo sosyo yo, yon bann bagay k ap di pa rapò a kanal la, pa rapò a fwontyè la. Donk mwen m twouve m nan mikwo laprès pou m di sa yo k ap di a se fo e achi fo. Jodi a mwen menm defansè kanal la, mwen menm se premye moun ki te debake avèk senatè Wanick antank otorite, m te di KPK, kanal p ap kanpe. Jodi a nou konprann ke genyen pa mal de medya an liy, pa mal de zòm politik, pa mal de òm k ap chèche pou tèni imaj mwen antanke mè pa rapò a kanal la. Lè m konsidere ke mwen menm se yonn nan inisyativ ke m ap kore pa rapò a jodi a nou menm ki pa gen yon priz sou rivyè Masak e ke prezidan dominiken te estomake pou pèmèt ke nou pa genyen yon priz. Donk mwen menm, m si e sèten se yonn nan moun ki bay mwen kò e am pou rive genyen sa yo rele èv sa a ki an konstriksyon. E tenan kont pa rapò a fwontyè a ki te fèmen, e m si e sèten depi lè prezidan dominiken an te anonse ke l ap fèmen fwontyè avèk Ayiti si kanal la pa kanpe, mwen te kwè premye moun ki te di li te dwe fèmen l deja, epi kanal la ap toujou kontinye. Jodi a l mande pou l relouvri l, epi kanal la toujou ap kontinye. Donk mwen menm m si e sèten se yonn nan moun pa rapò a delege depatmantal la, e vis delegasyon an, e ministè sante piblik, ministè agrikilti, e ministè komès, e tout antite dwàn imigrasyon, nou tout nou kanpe d'un seul homme nan fwontyè la pou nou di ouvèti fwontyè de manyè enkondisyonèl pa rapò a Luis Abinader, nou menm si sa posib pou yo louvri li, fòk gen chita tande kote ke nou fè valwa pretansyon nou pa rapò a Repiblik Dominikèn ki konprann vant nou depann de li, li ka fè nou sa li vle paske li konprann ke nou se poul epi yo lage mayi na pral pran. Sa medya an liy ap di sou ou konsa majistra? Donk gen de medya an liy ki konprann ke nenpòt kote yo rankontre majistra yo ka lonje mikwo e pafwa ou konstate ke se moun ki vin an prezans ou ki pa genyen kenn etik pwofesyonèl. E lè ou pa gen etik pwofesyonèl, gen yon evènman k pase dènyèman an kote ke yo di tout betiz ki genyen e m rete kwè se pa metye a k mande sa. Atè pwen ke y ap montre ke mwen se moun ki gen kay lòtbò fwontyè a, madanm mwen, pitit mwen se lòtbò fwontyè a yo ye, m resevwa 2 milyon, asavwa 45 milyon nan men Repiblik Dominikèn pou m louvri fwontyè a pou Ayisyen ale tèt bese, alòske mwen menm, m si e sèten si gen yon moun ki pa prale tèt bese, e m te di l nan yon mikwo, nan mikwo yon radyo nan Pòtoprens, si tout antite leta yo dakò pou y ale tèt bese, e ke tout Ayisyen dakò pou y ale tèt bese, mwen menm m konprann ke si m ta dwe ale, m a prale an dènye, paske patriyotis mwen pa mande pou m ta konsidere kòm yon vwayou, kòm moun ki pa gen kenn valè, kenn idantite nasyonal. Donk mwen menm pou yon reouvèti òdone, yon reouvèti atravè konvansyon siyen antre Ayiti e Repiblik Dominikèn. Yo di w gen byen an Repiblik Dominikèn. Presizyon pou nou. Jodi a m di sa, depi lè m t ale nan kanal la, m sonje gen yon jounalis te poze m kesyon sa a, e m te di, jodi a m vin nan kanal la, e m pou kanal, si m gon byen an Repiblik Dominikèn, m ap mande Dominikani depi jwenn li, li mèt pran l, e menm Leta ayisyen, si l ta jwenn mwen gon byen lòtbò fwontyè a, non sèlman mwen, li mèt pran sa m gen lòtbò fwontyè, li mèt pran tout sa m gen Wanament tou. E jodi a e sèl mwen ki ka pale konsa pa rapò yon bann moun ki twouve yo sou bannbò fwontyè la. Majistra, kisa ou panse ki lakoz, ebyen, akizasyon sa ap tonbe sou do w? Donk jodi a nou konprann ke Wanament gen sa yo rele pa mal de politisyen, pa mal de moun di pwen de vi sosyal ki ta renmen aprè yo, aprè yo se yo. Politisyen yo konprann si ou patisipe aktivman pou lakoz komin, popilasyon an ki te deja gen wè w de bòn èy, gen posibilite pou ke kontinye kwè nan ou. Men lage diskredi sou ou ka pèmèt aske popilasyon an retire zye l sou ou, e sa se yonn nan bagay ki ka pèmèt aske ou imaj ou pa bon pou fè bout tan. Donk nan sans sa a, m konprann kote règ jwèt la, kote ke si gen yon moun k ap defann fwontyè a, defann kanal, se Luma Demetrius. Majistra Luma Demetrius, e ou sot di gen anpil moun poko viktim de li. Rezon an senp, se paske gen anpil konfwè jounalis nan kanal lan lendi an ki di ou pa t deside pale avèk yo. Di nou ki rezon, majistra, èske egzakteman ou pa t deside pale avèk laprès lokal? Te genyen sa yo rele kolonèl la ki te vini avèk yon ton, kolonèl dominiken te vini avèk yon ton imilyan. Pa rapò a kondisyon nou te genyen nan samdi pou ke nan dimanch moun yo rantre lakay li al pran veyikil chaje, veyikil ki te rete lakay yo pou moun yo t al pran machandiz nan mache a. Donk li te gen randevou 8 è. Men lè l vini vè 11 è pou l ap vin montre ke se te yon dinamik antre otorite ki pa t genyen ki fè l vin nan lè sa a, m te santi vrèman san Desalin nan se sou mwen. Sètalò ke dominiken yo te vle ke m ba yo yon pwen de près. Donk m te wè l de movè ton pou m te bay yon pwen de près kote ke m ta bay tèlman a cheval. Donk m te metrize mwen. Sètalò ke m p ap di, bon, petèt m ap di jounalis, men monchè ou konnen gen nan yo m pa te wè se jounalis yo te ye pa rapò a konpòteman kote ke yo te foure mikwo nan bouch mwen pou yo di fò m pale, fò m pale. Yo te menm rive di fò m pale an kreyòl. Donk mwen menm ki pa t ap pale avèk dominiken yo, m te plizoumwen vle repliye. E si lè m te repliye nan teritwa plizoumwen pwofon Dayiti, yo te vle m ba yo pwen de près la, m t ap ba yo l, paske m chaje pou m pale avèk Wanament, m chaje pale ak Nòdès, m chaje pou m pale ak pwòp peyi a e pou m pale avèk lemonn an se ki a trè a kanal la, an se ki a trè a fèmti fwontyè a, e ke prezidan wè l de bon ton, prezidan Abinader wè l de bon ton pou l louvri l, epi tout Ayisyen tounen al achte kòm par le passé. Majistra, nou konnen e pa rapò a enfòmasyon yo fè viral sou rezo sosyo yo, e jodi a ou menm ou pran le devwa pou kapab pote eksplikasyon sou sa k te pase an. Men di nou, èske majistra Luma Demetrius gen yon pwoblèm avèk travay k ap fèt nan kanal Masak lan? Èske w pou oubyen kont fwontyè rete fèmen, majistra? Jodi a, lè m te rive, mwen menm, senatè Wanick Pierre, premye moun ki te pran lapawòl se te mwen, e mwen te kwè pa mal de jounalis ke m kapab genyen aprè midi a la te prezan. Kote ke se mwen ki te di Dominikani genyen 11 priz. E m te repete 11 priz sa a nan yon reyinyon m te genyen avèk konsila ayisyen Dayabong, avèk delege depatmantal la e pa mal dotorite de la vil de Wanament e di sektè òganize de Dayabong, kote ke m te poze konsil la kesyon sa a. Konsil, ki sa k genyen si Dominikani deja gen 11 priz e ke jodi a nou n ap pran yonn? Pou di m prezidan dominiken an voye di otorite ayisyèn yo fèmen kanal la paske se yon vyolasyon ke l ye, sinon l ap fèmen fwontyè la. Donk se apati de la li te montre se peyizan yo ki te monte sou kanal la de manyè medyòk, li te wè l te prejidisyab pou Repiblik Dominikèn si kanal la se yon kanal ki fèt de manyè medyòk. C'est alors que m te pale nan mikwo laprès dominikèn pou m te di, si konsil la di se kèlke choz ki se yon bagay ki antreprann, se konstriksyon kanal la ki antreprann pa de peyizan ki pa gen kenn teknisite, donk mwen menm m te di gouvènman ayisyen an, otorite ayisyèn yo dwe pran desizyon o kote dè peyizan pou ke gen sa yo rele teknisite nan zafè konstriksyon kanal la. Se ke konsil la pa t montre kanal la pa dwe fèt. Donk se pa la swit gouvènman dominiken an te estomake atravè Luis Abinader pou di n ap fèmen fwontyè la si Ayiti pa bouche kanal la. Èske w pataje avi gen moun ki fè kwè ke jodi a la, flèch k ap lanse kont ou a se pou kapab mete w anfas popilasyon an? Wi, jodi a, pa rapò a konpòteman yon bann medya, yon bann òm politik ki ap manniganse medya yo, moun ki nan medya an liy yo, pou kontrekare m, pou atake m, pou m kite lit la. Donk jodi a, si y ap di m ap vann lit pèp la, bon mwen m angaje m nan lit pèp la. E ke m konprann ke se pa yon kesyon de genyen moun ki nan fwontyè la, genyen moun ki di yo nan kanal, se pa kanal yo wè, yo wè se yon mwayen pou yo vann, pou yo fè politik pèsonèl yo, si yo jwenn detwi tout aktè ki enplike, genyen posibilite pou yo detwi yo. E se si m ap pwofite pou m di, si flèch sa yo k ap vole nan medya e rezo sosyo yo alandwa de Luma Demetrius, de la mairie de Ouanaminthe e lòt aktè yo, genyen posibilite si yo tout yo lage batay la, gen posibilite pou pèp la li menm ki pa genyen moun k ap oryante l, al jwenn Luis Abinader, al jwenn la Dominikani tèt bese. Èske w pa enkyè a sekirite lavi w jodi a la? Ou pa enkyè a sekirite vi w? Jodi a, mwen menm m toujou di sa, lè w ap mennen batay pou koz nòb, fò w konnen w ka mouri. Men la grann choz, m ap konprann ke genyen sa yo rele, genyen Bondye, genyen lespri yo, m kwè nan yo, batay m ap mennen an, m p ap mennen l pou tèt mwen. Si jodi a, m pou kanal la, m pou fwontyè a rete fèmen, m konprann ke m ap gen pwoteksyon nan men tout fòs ki genyen, e m si e sèten, sa pa ka entimide m. Sa yo y ap voye sou do m lan p ap entimide m pou m kite batay la, paske si m kite l, m ta manke a devwa m, paske Ayiti fè pou mwen, Wanament fè pou mwen. Si w ta gen yon mesaj ou ta kapab lanse alandwa de politisyen w di k ap atake w yo e medya an liy yo, majistra, se kisa l ta va ye? Mesaj m ap pwofite voye, m ap mande tout politisyen, tout moun ki gen rapò avèk sosyete sivil la, ki wè l de bon ton pou nou garanti kanal la, pou nou garanti entegrite nasyon an atravè fwontyè la, nan kad pòt la rete fèmen jiskaske Leta santral, les communes de la frontière rive atravè kaye de chaj yo, Leta ayisyen defann yo du bec et des ongles e ke fwontyè a reprann pou la pli bèl, m pou sa. E dan le ka kontrè, m ap mande tou pou tout moun ki angaje nan batay la, delege, vis delege, ministè komès, ministè agrikilti, ministè sante, e sosyete sivil nan tout nivo, la mairie de Ouanaminthe, m ap mande pou yo ame kouraj, mwen menm m p ap lage bay detraktè yo, m ap konsève posti mwen kote ke m ap di KPK, kanal p ap kanpe, m ap di fwontyè a dwe rete fèmen jiskaske lajistis rann Ayisyen ki viktim de konpòtman Luis Abinader a pèp dominiken an jodi a m wè ki leve, ki di gouvènman yo a prezidan Luis Abinader te fè yo tò paske pèp yo an dèy de kote t ap viv an pè.